Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Guy Wewe, jan n ka wè l, mwen chita nan Fort Lauderdale Airport, kote ke mwen prale Del Rio, Texas, pou m al gade kòman bagay yo ye. Mwen avèk yon zanmi, nou konn wè avè m deja, se Alexandre Telfort. So, nou pral gade kòman bagay yo ye nan Del Rio. Alexandre, e gen anpil Ayisyen k an difikilte, e nou deside al gade kòman bagay yo ye pou n enfòme, pou moun ki ka ede, konn ki nan ki fason yo ka ede, e sansibilizasyon tou pou nou evite frè nou yo vin pase mizè jan sitiyasyon ye la. Donk, rapidman, vòl la boarding la. Di nou kòman sa ye. Ekoute, se, hello all, tout moun, kòman nou ye? Yeah, nou pran responsablite nou, donk, nou ta di Del Rio, se jodi a la, se la pou tout moun ki renmen Ayiti ye. E vreman, sa k ap pase yo endinyan, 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 endinyan. E fò w pa ta renmen Ayiti, fò w pa ta renmen Ayisyen pou w pa la. Wè, se nan espas sa pou w ye. E se konsa yo te grandi nou, vwazinaj se fanmi. Donk depi nou gon, yon Ayisyen gon pwoblèm, se nou tout ki gen pwoblèm. E nou prale, nou pral gade efektivman kijan nou ka ede. Epi kòman nou ka sitou mete an kontak de fanmi ki pa konnen si yo genyen paran yo ki sou plas, k ap soufri, etsetera, etsetera. E kisè, pote mesaj la pou pèp ameriken an, pa sitou gouvènman k ap pran desizyon pou depòte nou jodi a sitou, men pote mesaj la pou pèp ameriken an, atire atansyon lemond sou sa k ap pase a. Wè, donk se yon responsablite nou pa ka fwi. Wè, se yon responsablite nou pa ka fwi e nou envite ankò tout moun ki renmen Ayiti, ki renmen Ayisyen yo, donk si yo ka fè ti efò sa tou, vin pote yon kout men, etsetera. Lenpòtan se ke nou pral idantifye, paske se pa yon ka ki jeneralman arive pou nou konn kijan pou nou konpòte nou. Egzakteman. Nou pral gade e nou pral ale a tit de medya, mwen pèsonèlman, pou m chèche enfòmasyon pote pou nou. M te di nou m p ap gen emisyon aswè a, se bagay sa m t ap prepare. M panse ke fòk nou pote kontribisyon sosyal pa nou an kòm platfòm ki gen yon sètèn enfliyans sou kominote a. Se pa sèlman lè gen, lè sa bon, nou al eseye jwi de sa popilasyon sa pote pou nou. Moun Chili yo, mwen wè yo. Moun Brezil yo, m toujou wè yo sou Facebook, moun sa yo sipòte. E gen anpil moun tou ki gen fanmi yo, e ki pa konn kote yo ye, ki pa konn nan ki sitiyasyon yo ye. Paske gen anpil moun yo voye tounen, yo di yo rele, paske moun pa reponn ki fè yo depòte moun sa yo. Nou nan wout, nou pral gade. E Jean François Saint Louis, on va à Texas, nou pral Texas, sou pon kote gen tout Ayisyen yo la pou n al gade kòman bagay yo ye. So, pataje videyo sa, nou te vle fè yon lòt bagay e nou e kontribye nan lòt nivo nan reyalite ayisyen, piske non sèlman an Ayiti, men osi nan la dyaspora, e nou kwè ke dyaspora ayisyèn nan se yonn nan meyè potomitan peyi sa a genyen nan moman n ap pale a la a. Tout bagay repoze sou dyaspora, dirèk ou endirèkteman. Donk, anpil moun. Se sa reyalite a ye. Wè, anpil moun, nou konn ap di l, men se sa l ye. Ankò yon fwa, follow Guy Wewe Radio a, Alexandre Telfort avè nou. E nou pral gade, pataje. Si w bezwen konn kisa k ap fèt, se pa medya entènasyonal yo k ap ban nou bon enfòmasyon yo vre, paske y ap kanalize l an fonksyon de. Egzak, egzak. Nou menm nou pral ba ou l jan l ye a, san filtè. E nou pral petèt gade si nou ka menm pran de temwanyaj. Absoliman. E sou de moun ki la menm. Se si m garanti lè m rive m ap jwenn de moun ke m rekonèt e k ap trè kontan temwanye, pale avè nou de peripesi. Yonn nan bagay nou pral fè tou, se pran temwanyaj sou trajè a, pakou la. Yeah, depi 2 mwa. Depi 2 mwa. E m panse ke gon lòt nèg ki te fè yon gwo travay n ap oblije salye wi, se Valery Numa ki te fè yon travay sou kesyon sa. Valery, Valery, monchè nou salye w menn. Fò n ta retounen sou dokimantè Valery sa pou n al gade. Paske sansibilizasyon sa trè enpòtan. E paske gen nèg k ap di yo depanse 15 a 20, 15 mil, 10 mil dola pou yo rive pandansetan. Si yo te fè tèt yo travay ak kòb sa, yo te ka kreye yon aktivite. Men tou. Men verite a tou, Guy Wewe. Se sitiyasyon sekiritè la pa bon. Egzakteman. Donk sa vle di, menm si nèg la te gen 50 000 dola, se pi bon envestisman l ta ka fè pou l nan peyi sa a, pou l Ozetazini. Paske l konnen l ap rante, l ap rantre sa. Men si ou an Ayiti, ou envesti 10 000, 15 000, 30 000, ou pa gen garanti ke w ap rantre. Ou wè? Donk sa vle di ke. Stabilite a trè enpòtan pou moun yo bay moun yo yon posibilite pou evakye aktivite yo. Mèsi. Donk sa trè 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 enpòtan. E vrèman gon pwoblèm an Ayiti ki pou rezoud, men osi gen yon sansibilizasyon tou pou fèt. Donk tou lè de kote yo fòk travay la fèt. E m panse se sa nou pral eseye fè jodi a nan kòm medya pou n jwe wòl pa nou an. Mèsi tout moun ki branche. Nou nan wout pou Texas. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. E o kou de la journée, n ap rive a 2 zè? 2 zè. 2 zè. Nou gon eskal n ap fè. Nou gon eskal n ap fè Dallas. Dallas. N ap fè eskal Dallas. E apre sa pou nou antre Del Rio. E pi, lè n rive n pral gade. Men se sa m konnen, ap toujou gen enfòmasyon. Non, absoliman, lè fini tou Guy Wewe. Kote yon Ayisyen an difikilte, fò nou la. Se responsablite nou. E moun yo gen enpresyon ke tout moun lage yo, nou menm nou pral montre nou la pou yo. E ou menm patikilyèman kòm yon enfliyansè, sa pral bay moun yo yon souf. Ou wè, sa pral bay moun yo yon souf. Donk. Mèsi paske w pataje, mèsi paske w branche. Di tèt ou, nou pral gade, follow nou, tcheke sou paj la de tanzantan pou n konnen egzakteman kijan bagay yo ye. Nou nan Fort Lauderdale Airport, nou pral vole talè. Mèsi tout moun, bòn joune. A tout alè pou yon lòt flash d'information sou vwayaj sa, sou sitiyasyon migran ayisyen ki twouve yo nan Del Rio nan Texas. Bye bye, bòn joune a tous.